Bonjou tout moun, byenvini sou Pen Lespri. Mwen se Sinò Jeff Galy, jodi a nou pote yon bèl sijè pou ou, se ki wòl timoun yo nan wayòm Bondye a. N ap pran yon kout poz e n ap tounen. Nan Matye chapitre 19 le vèsè 14, kote ke Jezi ap mande pou ke timoun yo kapab vin jwenn li. Vini, vin jwenn li, paske wayòm Bondye a se pou moun ki sanble avèk timoun sa yo. Sa vle di ke Jezi pran timoun yo kòm yon modèl pou l kapab montre kijan ke yon moun kapab fè pati de wayòm Bondye a. Poukisa? Paske premyèman, enben timoun yo, yo aji avèk senserite. Tout sa ke yon timoun ap fè, li aji avèk senserite. Tout sa l fè, timoun pa ka bay manti fasil. Se sa k fè genyen paran ki konn di, a, al di m pa la. On moun ki vin mande pou li, wi, al di m pa la. E timoun nan vi rive, li di, papa m oswa manman m di m pou m di w li pa la. Se yon fason pou ke timoun nan li toujou vle bay verite nan tout sikonstans. Li toujou vle bay verite. Jiskaske, enben, li kapab jwenn yon lòt fason, m pa konnen, jwenn yon lòt mòd edikasyon, men timoun nan fèt pou l bay verite. Dezyèm bagay, se ke timoun yo aji avèk lanmou. Timoun yo renmen tout moun. Tout moun ki vini bò kote yo, depi w renmen timoun nan, w ap jwe ansanm avèk li, li renmen w, li vle pale avè w, li vle monte sou ou, li vle ba w akolad, li vle bo w, eksetera. Sa vle di nou wè timoun li kiltive lanmou pou tout moun. Kèlkeswa w te blan, kèlkeswa w te nwa, li pa bezwen konnen ni ras ou, si w rich, si w pòv, li vle bay lanmou l avèk nenpòt moun. Timoun, yo louvri kè yo pou nenpòt moun kapab antre. Se yon fason pou n di ke timoun renmen tout moun. E Jezi Kris ap preche pou youn renmen lòt. Lòt bagay nou wè ke timoun toujou prè pou yo padone. Oke, timoun toujou prè pou yo padone. Nou chak ki la a konn fè eksperyans sa. Lè ke nou gon timoun, de timoun ki nan kont, yo goumen, eksetera. E mwen menm m sonje sa lè m te piti. Mwen gen yon moun bò lakay mwen, yon jèn gason, lè nou t ap leve ansanm. Detanzantan, nou gen pwoblèm. Lè n ap jwe mab, nou gen pwoblèm ansanm, eksetera. Men nou pa ka pase yon jounen san ke nou pa gentan rebyen ankò pou n al jwe mab, pou nou al monte kap ansanm, pou n al nan dlo ansanm. Se yon fason pou m di w ke timoun pa ka kenbe moun nan kè. Yo pa ka, yo pa gen okenn rankin nan kè yo. Sa vle di yo pa, yo toujou lage kè yo yon fason pou yo kapab fonksyone avèk tout moun. Oke, sa vle di nou wè ke, nou te ka wè anpil lòt bagay ankò ki fè ke on ti, ki fè ke Jezi Kris itilize timoun yo kòm modèl e se vrè. Nou te ka wè plizyè lòt bagay ankò, men nou kanpe sou 3. Senserite, lanmou e prè pou padone. Se yon fason pou n di ke pou ke yon moun fè pati de wayòm Bondye a, enben ou bezwen tankou yon timoun jan ke Jezi di l la. Timoun yo se modèl nou pou nou kapab swiv. E jodi a, m ap ankouraje nou, nou menm ki se kretyen, oswa moun ki poko janm kretyen, nou bezwen itilize timoun yo antanke modèl jan ke Jezi Kris di l la, pou ke nou kapab fè pati de wayòm Bondye a. E mwen kwè ke si ke nou fè sa, enbyen n ap vrèman se de kretyen ki fèvan, oke, e n ap vrèman se de moun, enbyen ki kapab fonksyone pou devlopman kominote a, paske yonn renmen lòt, yonn vle lòt avanse, eksetera. E se sa ke nou bezwen kiltive, ni mwen menm e ni ou menm. Ke Bondye nan gras li kapab beni w. Pa bliye ke nap swiv chanèl sa ki se Pen Lespri map mande nou pa bliye fon kòmantè apre chak videyo oubyen patajel alò pa oubyen non patajel epi moun ki poko abòne abòne avèk chanèl sa ki se Pen Lespri pou ke nou kapab ebyen tande refleksyon ansanm e pou ke nou menm nou kapab poze kesyon e si gon bagay tou ki pa ki mal nou kapab toujou fè deba ou kapab toujou ekri nan kòmantè la e konsa nou kapab reponn ou aprè.